Monchè, lè dife a pran lakay vwazin nan, frero, tout moun wè, moun nan koke anlè a konsa, tout moun pè, men tout moun pè pou atrap timoun nan. Frero, tout moun pè pou atrap timoun nan, kiyès y ale chache, se yon gadyen. Bon m di w, gadyen an rive, frero, gadyen an atrap timoun nan vre. Pa! Vagabon bliye l panse ke se balon li tou konsa, li fon degaje. Pa! Gade yon kaka, mesye. Mwen pa bay blag la, pandan w ap fè nou ri an. Misye pa misye di w gen gwo fou men, sa pase. Fòk misye mesye fou. Misye ap Yo, men, misye ap fou kanmenm, depi tande misye pale de byè, men, misye men, se kaka misye, frero. Misye Misye pale de byè, men. Oh, oh. Avan misye rele m frero pa m, se yon zonbi misye rele vini chita devan m nan kareman, men. Pandan misye chita avè m, misye ap bwè yon ti byè, epi apre misye kòmanse pale anpil. Oh. Di bonswa non, madanm. Oh, bonswa, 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 la, gade, nou t ap vrèman kontan, wi. Yo, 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 yo. Eh, madanm ap rele m, madanm ap rele m. Alo, cheri, kòman w ye? Alo. An, m pa nan ni nan bonjou ni nan bonswa avè w. E pa se yon vakabon w te ye? Oh! Non, m konnen w ap byen pase, m konnen w ap byen pase. M pa bezwen tande, m pa bezwen tande sa w ap di m nan. E pou sa w te fè biwo an, pou w te kapab fè le suivant. M te byen pwòp. E se sa k fè m pa t vle livre kè m avè w. M te byen pwòp, kounye a la menm menm, ou t ap chante m bwòt. M te wè tout chante ou t ap chante m bwòt lan, m te wè kisa k t ap vini. M pa bezwen tande, m pa bezwen tande. Wood rele m, Wood di m li byen pase. Se pou sa w fè biwo w lan la? Se pou sa w fè l? Se pou w envite jenn fanm sòti avè sa pou byen pase ansanm avèk yo? Monchè vouzan, m pa bezwen tande. Gade, ou konn sa k pase? Pa chache kou, m pa bezwen konnen anyen de ou menm. M fini ansanm avè w. Ou tande? 1, premyèman, pa rele m sou telefòn mwen. Dezyèmman, ou pa bezwen mete pye w lakay mwen. Pa chache kote, kote m ye piga w pase la. Ou tande sa m di w, Bozil? Èske w tande? M pa bezwen konnen anyen de ou menm. Pa chache m, pa rele m, kote m pase piga w pile la. M fini ansanm avèk ou. Gason ayisyen se dyab. Vouzan monchè, m pa bezwen tande anyen de sa w ap di m nan. Si nou te zanmi nou pa p rele malè, èske w wè? Si nou te zanmi nou pa p rele pa gen pwoblèm. Sa damou an, yo, vini monchè, w pa pale konsa, vini menm, yo, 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 baz, banm di w, gade, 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 papa, ou damou, ou tankou. Kèt, sa m fè la? M rele moun nan m pa menm tann li fin pale. Kèt, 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 kèt. Ah, vakabon, li fè l byen, m pa bezwen konn anyen de sa l ap di. Mwen fè w ti chita tande pitit. Depi talè ou fè m mache. M pa renmen mache. Chita tande pitit. Sa mwen bay bèl. M genlè pa konn telefòn nan. Kòm telefòn sa e pou mwen. Li sanble yon makak k ap tann fig dèyè. E pa ou pa ka fè bon foto. Vire, vire pou m gade. Ey, m ka frape sa nan figi w wi. Wa m di sa w ka fè m. Enben ok. Ban m di w, ou pa konnen m plis fè w vin la. Enben ou konnen non, di m. Jè avè Linda l kouri la, m ap pale w de yon bagay. Devine. Ou di Joana sa? Kisa m di? An ou di m devine, devine m ap devine wi. Ou ka tann mwen fin sa m ap di w non pi prese. An men lè ou di m devine, m devine. Ok, se sa. Enben ok. Devine kiyès ki envite m sòti. Kòman ou ban m sou nèg m pa wè kiyès ka devine non. Bon, di m. Ki Bozil? Konbyen Bozil ki genyen? Anfen. Men se laptop Joana? Kòman laptop Joana? Konsa l rele menm? Enben se non sa m sonje mwen. Men se laptop lan. Li rele Bozil. Kote l jwenn nimewo w? Mwen piti. M pa konnen, m just yon nimewo rele m pran l sou chans konsa. Epi tou li mande m eskiz dèske li rele m san ke e pa mwen ki te ba l nimewo m, bagay sa yo. An pakèt patati patata k ap rale m pou mande m sòti. Sa w ko wè? Men ou wè m ba w pantalon. Kòman l mande w sòti? Ou konnen travay ou sa. Ou p ap manke fè sa. Pa di m pou sòti avè l. Bagay m t ap chache anlè m jwenn li atè m pa sòti avè l. Kòman sa w bagay w t ap chache anlè w jwenn li atè a? Kòman sa? M pa t di w m te bezwen konn kiyès li ye? Si se moun mwen te panse a? Ou konnen mesye an renmen Joana. Ou konnen Joana sòti avè l deja. Poukisa w fè sa? Donk, li renmen Joana men li pa ka renmen m? M a ban m nouvèl. Ki koze w ap esplike la? M konnen fòk pawòl la rive jwenn li. M pa kwè mesye a fè sa. M pa kwè. Ou pa kwè? Non, m pa kwè. Ebyen. Kòm m pa t pran foto avè l, wè pwochèn fwa m gen m sòti avè l ankò, m ap fè videyo oubyen foto voye pou ou. Men m a envite w tou lè l envite m sòti an. Ou wè l? M poko janm, m poko janm ka fè sa. Bouda w k ap pi piti chè. M poko janm, non. Bon chalè l fè, on moun envite w sòti, pa sòti ret lakay ou tande, w ap konn jòj. Men e pa mesye Joana. M rale l ap di m, kòman mesye Joana? Ou konnen ke l renmen Joana e ou konnen Joana renmen l. Men sa k fè pito w chita di w renmen Joana? Jan m konnen w ap, chak lè n ap pale w ap fè sesi w ap fè sela. E renmen w te renmen mesye an? M renmen l pou kisa? Pitit. Antoulèka, m di w sa m pa di w ni pou w kritike m ni pou w renmen sa m di w. M te bezwen m di w la, m di w. Djeleke w pa yon bon moun ditou. Pitit, si m te okipe mesye sa, menm lakay mwen m pa t ap antre jou sa. Sa k fè sa? M tèlman enjoy nou, pitit. Youdeline! Pitit, la tèlman pa t ka tann mwen pou m vini. Li ban m randevou a sizè. Katrè l ban m kòl. Senkè l ban m kòl. Sizè menm pitit. Genlè depi twazè nèg la gentan nan restoran ap tann mwen ou menm pitit. Kòl sa ou mare nan kou w oubyen? Konnen pitit. Pitit o, nèg la tèlman pale, l pale, l pale. Ou konnen m ap fè ti kapris. M pran pòz. M ap pran pòz pitit m pa vle pale, m pa vle pale avè l, m pa sou li. Epi ou menm sèlman, ou menm sa k ap pran nèg sa w plwaye li mete l nan pòch ou wi. Men kòmsi m pa sou sa ou menm, ou konnen m te gentan joure l. Fò w fè ti kapris pou di w pa sou sa bagay sa yo. Antoulèka, m vrèman desi. Poukisa? M pa t panse mesye sa se konsa l te ka ye. Se konsa l te ka vle jwe avèk nou. Antoulèka fò w pran tèt ou ma chère. M pa t panse mesye an te ka vagabon konsa. Kòman moun vagabon an? Ou pa wè sa l vle fè a? Sa l vle fè? Si ke l renmen Joana, l al koutize Joana. E ou menm, m pa ka di sou ki wout li ye avè w. Ou pa ka. Sa k pwouve w ke l te gentan al koze a Joana vre? Oh, Joana pa t pale avè nou? Kounye a w ap doute de pawòl Joana? Ou pa kwè nan li? Menm jan w doute de pawòl mwen an, li dwa pa kwè nan li. M pa doute de pawòl ou, sèlman m konfiz. Li di l te sòti a mesye a, men m pa kwè. Ou menm, si w pa kwè, ou vle m kwè ke w te sòti avè l ou menm? Evidaman, m te gentan t ap mennen ankèt sou li, m te gentan di sa deja, pa vre? Sa k di m tout sa w t ap di yo pa t fo? Pa t fo, fo pou kisa? M ta kreye yon pawòl pou kisa la? Anben, konsa w panse Joana te ka kreye yon pawòl tou? Antoulèka, kè m vrèman fè m mal pou Joana. Depi lè nou te rankontre an, tifi a ap di m ke l bezwen yon nèg, li bezwen yon nèg. Pou e sa mesye sa ta vin fè? Humm malgre tou Wideline ou konnen ou mechant anpil, m pa kwè w ta kite mesye sa ki sot kote l soti a, m pa konnen kote l soti, pou m ta kite l vin met divizyon antre nou. Toujou ap fè lawa. An ale tande e pa pou sa m te rele w. Kòm bagay la te sou kè m, kè m te kontan, m di fò m fè w pa de ti rankont sa. An ale tande. Wi lavi. Ann al non manman. Bon, kounya m fin ba w ti tèt zen an pitit, ann ale kounya. Jodi a e pa zen w te vin ban mwen. E lave w te vin lave m. Ou te vin kase lavi a met nan men m. Ann ale, ann ale mwen, ou toujou ap chèche pawòl ou menm. Ann ale tande. Ok manman. Mwen fò m ranje rad mwen. Ou pa met yon bagay ki bon pou li. Waw sa vakabon an fè la m te kòmanse kwè nan li wi kisal fè la menm zanmi m ankò li pranl soti avèk li kèt antouka m pa kwè nan anyen de sa lap di m yo paske jan Wood pale ke li byen pase an li pat gen nul dwa pou l te pran randevou san ke l pat mete m okouran ansanm avèk Wood. Wow. Kèt, m te gentan abitye avèk m voye ti mesaj wi, gad sa l fè m. Li vin brize kè m. Sa vye rido sa gen la menm? Merde. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Sa l gen l ap ri m konsa? Li pa t tande kreyòl oubyen li pa pale kreyòl? Mwen di l piga l voye mesaj sou telefòn mwen, piga l rele m. Sa l gen l ap ri m konsa? Ann tande sa l di m nan la. Paske l men telefòn sa twòp. Cheri, mwen ka konprann ke mwen pa t dwe sòti ansanm avèk Odeline. Sepandan, mwen t ap dòmi, mwen te resevwa yon apèl, mwen pa t konn kiyès ki te rele m nan. Se te toujou enpòtan paske se yon òm dafè m ye, mwen, pou mwen te konnen ki moun ki vle pale ansanm avèk mwen. Avèk pwòp konsyans pa m, mwen pa t ap janm oblije, mwen pa t ap janm rive sòti ansanm avèk Wideline. Paske depi nan kòmansman, mwen te deja wè li pa t vle byen pou relasyon an. Answit, mwen vle fè w konprann ou se sèl moun ki fè kè m vibre depi ase lontan. Menm moman mwen fin kontre ansanm avè w la, se kòmsi tout doulè, tout chagren nan kè m fini. Ann di, ou se sous enspirasyon mwen, ou se fanm mwen t ap chèche depi nesans mwen an. Lè m wè w, lè m rankontre w, se kòmsi gen yon fòs manyetik ki atire m vè ou menm. Ou fè m vibre, ou fè m anvi viv, ou se sous enspirasyon m, ou se oksijèn mwen, ou se rezon k fè m ap viv. Cheri, tanpri, eseye konprann mwen, eseye tande m. Si, si e sèlman si mwen te ka jwenn yon lang pou mwen te kapab pwouve w kòman mwen renmen w, si m te kapab twouve yon lang pou mwen ta eksprime lanmou m pou ou, je t'aime, I love you, te quiero, ti amo. M pa konn sa pou m ta di w ankò. Franchman, si te gen yon Dye sur terre, mwen t ap di ke ou se yon deyès. Franchman, mwen p ap di pawòl sa yo kòmsi se yon seri de pawòl k ap sot nan bouch mwen. Tout se nan kè m y ap soti. Tanpri cheri, tanpri, eseye koute m, eseye ban m yon chans pou ke m kapab kontre ansanm avèk ou. Je t'aime. Yo, DJ Orly, sa k gen la? Sa k ap fèt? Yo, sa k gen la? Poze, m pa gen kontwòl ou menm. Monchè, kote w ye la? M devan lakay la wi, sa n ap fè? N ap kwaze nan baz pou n pale menm. Anben oke menn, m ap rive sou ou. Men pa gen danje non menn. M ap moute m pral tann ou men ou mèt tou vini n ap kwaze anba. Kèt, sa manzè ap fè m la? Oh. Bon m ba l bay yon komisyon l pa janm bay li, li kenbe pawòl li pou kont li. E sa m ay ansanm avè l? Bon pou sa m te oblije rele l m al pale avè l la menm. Sa toujou ap fè bagay pou fè moun fache. Yo, freo sa k gen menm? Ou di w bezwen m menn, sa k pase? M pa konprann figi w menm non menn. Monchè menn, ou sonje menn e bagay ki te pase avanyè a? Bay ou t ap esplike nou an? Monchè. An, bay lè n te chita avè w la menn. Monchè, te kè se yon lòt demwazèl menn, m pa konn kisa l atann de nou menn, kisa l vle de nou freo pa m, li kreye yon fucking dyalòg menn. Yo, sa k pase? Yo, bagay yo tèt anba freo, tèt anba. Yo, ou pa mennen n kraze manzè menn. W ap pran sa manzè menn. Freo, kraze a menn, mwen pa ladan l freo menn. Bagay yo menn, se plim chen melanje a plim chat freo. Yo, misye pa m pa fè mwen. Men sa pou fè. Just bay manzè sa l bezwen an menn. Yo, m pa kapab menn, paske freo m deja gen yon moun m renmen menn, sanm pa la manzè menn. Men sa pou fè. Mennen nou fucked up manzè menn epi tout bagay ap ok menn. Yo, fucked up la menn pa ladan l menn, se pa solisyon sa non freo. Bon moun ap ba w pwoblèm menn. Yo, sa w ap di la? M te vini kote w menn, se pou m te ka mande w kèk konsèy men se pa pou te kraze brize non menn. Enben, ok, sa w vle m di w? Yo menn, m bezwen konnen kòman m kapab jere sa menn, se patnè m ou ye menn, nou konn toujou pataje bagay yo ansanm menn. Ban m bon ide menn. Sa w panse menn, si w ta pale a manzè, ou konn kisa k nan tèt manzè menm? Pale avèk manzè a se youn menn, pale avè l la se youn. Mwen pa gen adrès li menn, li te demenaje menn, m pa gen adrès li. M rele l li pa pikòp, mwen tèks li li pa reponn menn, yo, jan m di w la freo menn, bagay yo tèt anba menn, tèt anba freo. Pwoblèm vin pou tout jan. Yo, ban m di w, wè depi w bezwen, depi w chache, fòk ou twouve. Baz, men sa pou w fè. Ou konnen mwen, m toujou prè pou m ede w. Si se lari a pou n pran menn, pou nou chache, pou nou konn kote manzè ye, oubyen pou nou jwenn nimewo l, pou nou jwenn kontak li, pou n pale avè l, n ap fè l, pa gen anyen ki enposib menn. Talè freo, talè menn. Sa k pase, telefòn nan ap sone menn? Non, li p ap sone non. M pral revize tout konvèsasyon m fè a e mwen te gen avèk li yo menn. M pral gade èske si tout fwa li pa t voye nouvo adrès la pou mwen. Pa janm. Moun ap ba w pwoblèm menn, moun ap pede toumante w menn, anpeche w viv menn. Yo, yon sèl bagay ou ka fè avè l menn. Yo menn, le mal pa rezoud pa le mal non freo. Freo pa m, se chèche solisyon an menn. Tcheke pou wè menn, tcheke pou wè baz. Jiskaprezan m prè pou ou, si w vle fòk tòk manzè la baz, m prè menn. Yo! Gade yon kaka mesye! Yo! Gade, yo! Yo! Gade yon kaka! Yo! Madanm, m sezi wi lè w ekri m nan, paske depi dènyeman nou t ap pale an, ou te fèmen telefòn sou mwen, m ap rele w, m ekri w, m pa janm jwenn ou, m panse w te bloke m. Ah madanm, ou konnen, m te aji pa emosyon, tou sa, epi lè m vin reflechi, nou se zanmi, nou pa ka gen pwoblèm pou yon nèg, donk, M oblije debloke w, konprann. E sa m ta di tou madanm, pou dat nou zanmi, m pa kwè la avanyè la w rankontre yon moun epi pou l ta gentan met divizyon nan nou konsa. Ah madanm, sa pa t ap ka fèt, konprann, okontrè ou mete m sou men m pou m wè sa avèk yon vakabon m t annafè, konprann, pa t ap janm ka kraze yon amitye pou yon nèg ke m fenk rankontre. W ap di vagabon madanm, sa kite vagabon dèyè. Li fin rele m nan maten an menm. Li fè tout jounen an chak 30 minit pou l ap rele m, pou l ap di m kote m ye toujou. Tèlman l te bezwen wè m, mande m sa l te genyen konsa. Atou m di m pa sou sa, m p ap vini ankò, o non, fòk mwen vini. Si l pa gen pou l ban m, li gen pou l di m. Ah, pakèt lòbèy, pitit. Kisa? Sa w di m? Jan w tande a, madanm. Depi sou non l, ou pa t wè se yon vakabon k ap mache. Ou konn tande yo konn rele moun Bozil, ou wè enèl. Mph, jan w tande a madanm. Vakabon fini wi. Depi aprè vakabon an plede rele m, mwen di l piga li ekri m, l ap voye mesaj ban mwen wi. Kisa? Ou potko bloke l toujou? M pral bloke l paske m p ap kite yon vakabon vin kraze amitye nou paske l vin jwenn nou byen ansanm. Depi avan lè m te rele w nan mwen menm, m te tou fin avèk misye, m tou bloke l. Tout kote nèt m bloke l mwen menm. M ap bloke l. Bon, pandan w di sa la, ban m tou bloke l. E sa m ta di tou, e kounya m jwenn Joana m nan. Eh, vakabon. Tout vakabon se blòk ou ba yo, bloke yo. Konprann? Ya, m bloke tenten an. Kounya m a wè kiyès l ap nwi kounya. Wi. E baz li bezwen kraze. Eh, baz yo menm. Oh madanm, e a nenpòt ou sone, ou gen vizit wi. Oh non, m pa kwè non, m pa t gen vizit. Ah ok, gen dwa e Koloniz ki pase wè m. Non, petèt sa wi. Eh, dakò. Eh, m pral gade. Oh! Gade tenten mezanmi nan kisa m pran la a? Bon sak te voye m la Jezi? Sa men?